Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye, se Billy Wow, byenvini nan videyo sa, kote ke nou pral pataje ansanm avèk ou top 5 estrateji pou kapab byen soti on mizik. Gen moun ki panse soti on mizik se jis pran l lage l sou YouTube epi that's it. Non, gen bokou plis ke sa. E se sa nou pral dekouvri ansanm nan videyo sa jodi a. M pa kwè se on videyo ou ta renmen rate. So, al abone avèk chanèl la, nou menm n ap lage jingle la epi n ap tounen kounya pou n vin pataje avèk ou top 5 estrateji pou kapab byen soti yon mizik. Billy Wow, Billy Wow, Billy Wow, Billy Wow, back. Bonjou bonswa tout moun, depandamman de ki kote wap gade videyo sa, se on reyèl plezi pou nou kapab la ansanm avèk ou, non pa m se Billy Lilith, men anpil moun rele m Billy Wow paske nou wow e tout sa nap fè nou fè li wow. Ok jodi a sijè a se 5 strateji oubyen top 5 strateji ke w dwe mete an plas lè w pral soti on mizik. E wi, Jan nou anonse l deja, soti on mizik pa sèlman lage l sou YouTube epi w fini, oubyen jis poste on bagay sou Facebook, ou di m pral soti mizik, ou poste l sou stati WhatsApp ou, apre sa w lage l sou YouTube epi w fini. Non. Gen bokou plis ke sa. E m ka di, si ou pa mete an plas de estrateji, lòske pi devan ou pral vin on pi gwo atis, sa kapab rive ke w vin regrèt pa rapò avèk fason ke, ebyen, ou te sipoze fè bagay yo, ou pat fè yo. E se sa nou pral wè ansanm jodi a, ki top 5 estrateji ke nou dwe mete an plas lè nou pral soti mizik nou. 5 estrateji sa yo, mwen regwoupe yo nan sa m rele on plan de sòti mizikal pou ou. So, premye bagay, premye estrateji ou dwe mete sou plas, se ou dwe gon estrateji pou ke ou kapab pwoteje dwa w sou mizik la. An nou di, chak mizik, chak œuvre d'art ke w ap pwodui, ou pa janm konnen ki kote l ka rive. Ou pa janm konnen ki eksplwa ke w ka fè avè l. Kèlkeswa jan w t ap fè l, kèlkeswa kòb li te koute w pou te fè l la, ou sipoze make sure, si se ou menm pèsonèlman ki gen tout dwa yo sou li, ke w konsève dwa yo, ke yo pwoteje kèlke pa. E si se pa sèl ou menm tou, ou bezwen fè si ke lòt moun ki travay sou pwojè a, depandamman de ki tip de kontra ke w te gen ansanm avèk yo, ebyen dwa moun sa yo, yo pwoteje pou pi devan ou pa regrèt. Imajine w ou te fin soti yon mizik, epi pi devan moun pral fè milyon avèk mizik la. Hein, imajine w moun pral pran l yo itilize l epi ou pa gen anyen, ou pa gen okenn bagay pou pwouve kòmsi ke se ou menm ki te gen tout dwa yo sou mizik sa. Sèl sa w pral di, oh se mwen ki te mete l sou YouTube etc etc. Non. Se pa sa k ap ka rele pwoteksyon pou dwa w. Donk premye estrateji a ki se pwoteje dwa w sou mizik la, nou pral eksplike w kòman w ka fè sa, paske li vrèman lye avèk dezyèm estrateji ke nou pral ba ou a. Ok, pou nou ba w dezyèm estrateji a, sonje kòman bagay yo te konn fèt nan tan lontan. Lontan ou fè mizik la, annapre fòk ou al distribiye mizik la, mache bay li nan medya sa, medya sa, medya sa, medya sa, etsetera, etsetera. Mwen menm k ap pale avè nou an, sa rive m, premye mizik m te soti, se yon mizik Nwèl li te ye, m te mache al bay li nan radyo. M mache al bay li nan radyo, m pote l nan plizyè radyo, okontrè, m menm pran malonèt nan radyo menm. Istwa sa a pou yon lòt lè. Wi, men m te mache al bay li nan radyo, e nan mache bay li nan radyo, m rankontre avèk kèk lòt atis ki te pote mizik pa yo alepòk, mizik Nwèl pou yo kapab pase. Donk, se konsa sa te ye lontan. Men kounye a, bagay yo yon ti jan chanje. Wi, ou kapab distribye a medya yo, ou kapab toujou gen de anvwaye ale nan medya yo, ou kapab toujou fè kontak a medya yo, ou voye mizik ba yo, etsetera. Men kounye a la, bagay la li elaji. Lè w fè on œuvre, ou pa janm konn kote l ka rive, jan m te ka di a. Ou sipoze mete èv la disponib tout kote. Li sipoze disponib pou moun ka gen aksè avè l, pou moun kapab tande l. Yo pa oblije se nan radyo sèlman pou yo tande l. Avèk platfòm dijital yo, avèk rezo sosyal yo, dezòmè kounye a la, ebyen, genyen posibilite pou moun konnen w pi plis oubyen pou jwenn de gran kontra avèk èv mizikal ou. Jan m di a, chak èv ke w pwodui, ou pa janm konn ki kote l ap rive. So, nou konseye w pou kapab itilize yon platfòm de distribisyon. Sa se dezyèm gwo estrateji ou kapab pran. Premye a se pwoteje dwa mizik la, e dezyèm nan se itilize yon platfòm pou distribiye mizik la. Anpil nan platfòm k ap distribiye mizik la, li ede w tou pou kapab genyen, ebyen, m ka di on menmiz sou dwa ke ou genyen nan mizik la. Paske lè w pral itilize platfòm sa yo, pral mande w kiyès ki fè kisa nan mizik la. E mwen si e sèten ke, ebyen, lè w fè l konsa, li ede w pou kapab prezève dwa mizik sa. Gen nan yo ou peye pou yo, ok, gen ou pa peye. Men genyen ki gen plan gratis, genyen tou ki genyen de plan peyan. Depandaman de kisa w bezwen ke platfòm nan fè pou ou, li pral mande w swa pou w peye l oubyen pou w pa peye l. Tankou mwen menm mwen itilize TuneCore, m gon plan, men plan an m peye pou li. Sa anpil moun petèt pa kapab konprann. So, si w reyèlman ap fè yon karyè mizikal oubyen w vle fè yon karyè mizikal, gen bagay se envestisman yo ye. Paske jan m di a, pi devan ou ka regrèt paske ou pa t pwoteje dwa w sou mizik yo. So, sa platfòm sa yo fè, platfòm yo, yo distribye mizik ou a yon pakèt kote. Yo distribye l nan yon pakèt store dijital, yo distribye l tou sou rezo sosyal yo. Ou ka petèt ap poze tèt ou kesyon, kòman fè moun sa a li gen mizik li sou iTunes, sou Spotify, sou YouTube Music, sou Amazon, sou yon pakèt lòt rezo sosyal, menm TikTok menm, èske moun nan kòmsi se li pran mizik la, e pandan mizik la ap pase li mete telefòn nan, non e pa konsa. Ba yo e pa konsa yo fèt. Ni tou ou pa nik moute sou TikTok ou di bon m ap upload mizik la sou TikTok yon fason pou moun ka itilize l. Non e pa konsa ba yo fèt. Ba yo gon jan yo fèt. Ou itilize yon platfòm de distribisyon, ebyen platfòm de distribisyon an li distribiye l jan nou di a bay tout store dijital yo e li distribiye l tou bay tout rezo sosyal yo. Ou pa konn tande moun nan di w konsa, n ap jwenn mizik la sou tout rezo sosyal yo. Like, gen moun ki jis met mizik la sou YouTube, yo mete l petèt sou Facebook or whatever, epi ou tande moun nan di w konsa, oh, mizik mwen an l ap sou tout rezo sosyal yo menm jan ak tout gran atis yo di a. Non, ou pa ka nik rete w di l konsa. Èske w te itilize yon platfòm de distribisyon? Si w pa itilize platfòm de distribisyon, li pa sou tout rezo yo vre, li pa sou tout store dijital yo vre, ou pa ka di l la vre. Èske w sou iHeart Radio, èske w sou yon pakèt kote, èske yo ka tande mizik ou la? Èske moun nan ka monte sou WhatsApp pandan l poste foto l epi li chache nan lis mizik yo, li ka jwenn mizik ou a? Èske l ap poste yon story sou Facebook, èske l ka tape non, èske l ap jwenn mizik ou a? Èske l ap ka fè menm bagay la plizyè kote sou TikTok, èske l ap ka fè menm bagay la? Donk, se itilize yon platfòm de distribisyon pou ke tout kote lòt moun yo ye a, ou ka la tou. M pral di nou yon bagay ki genyen pa egzanp nan Spotify. Yon moun ki itilize Spotify pou l tande mizik ki pa gon plan, ok, sometimes moun nan gen dwa vle tande yon mizik, men anvan l tande mizik li a, Spotify fè l tande yon lòt mizik. Èske w konprann? So, sa kapab rive ke ou vin genyen, m ka di, de stream akoz de lòt platfòm sa yo, tou senpleman paske gon platfòm dijital ki distribye l ba yo, fò yo fè moun tande l. Donk, ou wè ou gen avantaj pou kapab itilize bagay sa yo. Twazyèm gwo estrateji pou byen soti yon mizik se etabli yon estrateji dwa mizik la pou kapab distribye mizik la, ou bezwen gon estrateji marketing. Estrateji marketing sa se li menm ki pral detèmine kòman moun pral fè tande mizik ou a, kòman moun pral fè konnen mizik ou a. E la a se yon jwèt ki mande anpil, anpil refleksyon dèyè l. Ok? So, anpil nan nou ki fenk ap kòmanse, nou gen tandans fè menm jan avèk gwo atis yo ki gentan gen non yo. Nou pral soti mizik, nou pral soti yon EP oubyen nou pral soti yon albòm, nou annik mete afich nou deyò, nou di tèl lè n ap soti tèl mizik. Men èske estrateji sa se li ki pi bon pou ou? Ou te gen dwa annik soti mizik la, bing! Epi l pi bon pou ou. Sa k fè sa? Paske, jeneralman, epi l pi bon pou ou. Sa depan de ou, sa depan de ki tip de pwojè ke w ap fè a. Ou pa oblije fè l menm jan toutan. Ou konn jwenn yon atis ki anonse yon mizik epi e dekouraje l dekouraje moun. Li vin di l ap soti mizik la tèl lè, epi sa k pase, mizik la pa ka soti. Oubyen li pran twòp tan anvan l soti mizik la, moun gentan dekouraje avè l. Jeneralman moun kirye anpil. Depi l wè mizik la pral soti, si l te ka tou tande mizik la, e sa k t ap bon pou li. Gen bagay ou gen dwa pa gen ren pou fè l, pou anonse l davans m pral fè l. Oubyen si w ap pede fè l menm jan, menm jan toutan, ou ka chanje estrateji. M sonje Medjy annik lage yon albòm. Albòm nan mache do. Men Medjy gon non ke l genyen tou, ok. So lè tout moun tande Medjy soti mizik, y al gade sa Medjy pote. San ke l pa t fè yon gwo, gwo, gwo bri marketing. Sa depan de reyalite pa w pou adapte sa w pral fè a. E sa k fè m di w bezwen gon plan estratejik lè w pral soti mizik ou. E yon lòt bagay tou, m ka ban nou kòm konsèy, pou moun ki pral itilize platfòm de distribisyon yo premye fwa yo. So, si se pa yon moun ki konnen ki ap ede w ladan l, li pral pran yon ti tan paske ou kapab kole nan fè bagay yo, fò w chèche, fò w chèche, fò w tande, gade videyo, fè rechèch, tou sa, l ap pran yon nonb de tan pou w konnen. Paske cover ou pral mete a gon dimansyon pou l ye, chak bagay yo gen lwa pa yo. E nou ankouraje tout moun upload mizik la 30 jou anvan w soti l. Ban m di on mwa anvan w soti mizik la reyèlman, ou gentan upload li pou platfòm dijital la. Paske sa depan de platfòm w ap itilize a, gen platfòm k ap pran w yonn, de semèn pou yo fè review sou mizik ou a, anvan pou yo aksepte, yo di ok y ap distribye l pou ou. Paske fòk yo al gade èske pa gon lòt moun ki te pibliye mizik sa deja. Fòk yo al gade pou yo wè si se pa daso w ap pran sou yon lòt moun pou al bat pou ou pran dwa lòt moun deja te gentan genyen sou yon mizik. Donk fòk ou gentan mete yo deyò davans. So pa bliye twazyèm estrateji a se etabli yon estrateji marketing, ok. Nan estrateji marketing nan, gen plizyè bagay ki ka rantre ladan l, ok. Anons lan, kòman l ap fèt, kòman m ap kontakte medya yo, e kòman pwomosyon mizik lan pral fèt, etsetera. Kite m di sa tou, sa pral depan de ki mizik w ap soti a. On atis ki son vrè atis, ki son atis dans l'âme, gen mizik li gen dwa ap soti, mizik la gen dwa vle di on bagay pou li, epi objektif premyè li se pa kolekte views oubyen kolekte stream. Li jis fè l pou li, pou l ka santi l byen, li pwodui l. E anpil fwa ou konn jwenn de mizik konsa yo vrèman mache, paske depandamman de ki feeling ki gen nan mizik la, mizik la pral petèt mache basically pou kont li. Se medya k pral kouri dèyè mizik la, se rezo sosyal yo k pral kouri dèyè mizik la, se pa moun nan k pral fè pwomosyon pou li. Donk, lè n ap fè mizik yo soti, panse avèk rezon k fè n ap fè se tèl mizik. Paske m si, lè w se yon atis oubyen lè w ap fenk ap kòmanse, lè w fenk ap kòmanse, se mizik ou pral soti a e pa sèl li w genyen jeneralman. Ou gen dwa te gen lòt mizik oubyen ou gen lòt lide mizik. Men gon rezon k fè se mizik sa w ap soti. E mizik sa ke w ap soti a, li pa fòseman mizik ke w gen k pi bèl la. Li pa fòseman mizik ki ap pi mache a. So, gon imaj ke w pral vann, gon jan w bezwen parèt, tout sa pral mande ke gon efò ki pou fèt nan strateji marketing nan, kòman w ap prezante. Ou wè nan strateji marketing nan, menm koulè w ap chwazi pou itilize yo, yo vrèman konte. Koulè, ki lè, ki dat, ki kote, èske w ap fè yon konferans de près, kòman w pral entwodui l avèk piblik la, tout sa ladan l. Yonn nan bagay m ka ankouraje nou fè nan strateji marketing nan se fè yon dosye de près. Yon dosye de près kote ke dosye a kapab genyen, li genyen photoshoot ke w fè pou pwojè a, li genyen pwojè a ladan l, sa depan de si w vle fè l oubyen si w pa vle fè l, mwayennan ke w kominike a medya a ou fè l konnen ke ok la pwojè a rete konfidansyèl pou, ban m di pou yon nonb de tan li poko ap soti but ou ba yo eksklizivite. Nan dosye de près la, ou kapab bay eksklizivite a medya yo nan kèk bagay, ok nou poko bezwen tèl bagay soti men men kòman l ye, men kòman l ye. Ok, ou prepare yon dosye de près ki ka eksplike men pou ki rezon tèl mizik oubyen pwojè sa, men sa k dèyè l, men pou ki rezon, men ki kote enspirasyon an soti, men ki kote nou vle rive ansanm avè l. Tout sa fè pati de estrateji marketing. Yon pakèt bagay ke w ka fè. M pa vin di egzakteman tout bagay ke w ka fè kòm estrateji marketing. Dayè m pa konn tout bagay nan sans sa, ok? Men l'essentiel c'est d'avoir un plan. Nan estrateji a, ou kapab bezwen èd, ou ka bezwen ranfò, ou kapab bezwen de pwofesyonèl pou ede w. Genyen de platfòm dijital ki ofri sa, ki ofri yon package, yo di ok m ap fè pwomosyon pou ou. Lè yo di y ap fè pwomosyon pou ou, e pa sèl yo menm ki pral pase mizik ou an, e pa sèl yo menm ki pral fè yon seri de bagay pou ou, yo ap an kontak avèk kèk lòt medya epi yo vin tounen yon sòt de distribitè tou, men se nan sa k gen a wè avèk pwomosyon epi y ap fè mizik, y ap fè pwojè a mache pou ou. Katriyèm estrateji a, l on ti jan lye avèk twazyèm estrateji a. Tout bagay yo lye. Katriyèm estrateji a se kreye des activités autour de mizik oubyen de pwojè w la. Ok, ann di ou fin mete l pou distribiye. Y ap distribiye l tout kote. Ou di fè pwomosyon pou li, li tout kote. Men, èske sa sifi? Gen de mizik, jis moun nan ap tande l, li tande vèsyon studio a, sa gen dwa pa sifi pou mizik la, pou valè mizik la. Mwen sonje lè Roody Roodboy avèk Darline Desca fenk soti M pa kyè. Se vre mizik la te bèl, li t ap mache, but mizik la pral pran anplè aprè on prestasyon live, mesye. Aprè prestasyon live sa a fin fèt, ou gen enpresyon piblik la vin gon lòt apresyasyon de mizik la. Epi men kòman mizik la pran lari a pou li. Kreye on ansanm daktivite otou de mizik la li bon. Ok, w ap soti on mizik, ou gen dwa kalkile pou wè èske nan moman sa, èske peryòd sa m pa book pou tèl kote, èske m pa gen, ki kote m genyen ke m ka al pèfòme mizik sa ke m pral soti a? Ki kote ke m gen, oubyen èske m ap pran yon kote, èske m ap fè yon aktivite tankou yon brunch, èske m ap envite de lòt moun ki gen non vini, èske m ap envite zanmi m, nou chill, nou fè videyo, etc. Otou de mizik la. So sa pral depann de mwayen w tou, men fòk ou genyen sa yo kòm estrateji ke w mete an plas otou de mizik la pou ke lè w fin lage mizik la, ou pa jis te lage l sou rezo a and then ou fini ansanm avè l. Ok, m konnen sa m ap di yo, yo pa fasil pou anpil nan nou ki ap fenk kòmanse. Yes, w ap jwenn sa, men omwen fòk ou gen volonte a, fòk ou gen lide a. Si w gen lide a, ou pa ka fè gwo, w ap fè piti kanmenm. E si w pa ka fè pou kont ou, w ap mande de moun pou yo kapab ede w, epi konsa w ap rive pi lwen. Alright, senkyèm e dènye estrateji a se al evalye kèk pwojè ki similè ansanm avèk pwojè pa w la pou ou menm ou kapab wè kisa pwojè w lan manke, oubyen kòman w te ka pran kèk ti poul nan kèk pwojè similè ansanm avèk pa w lan. Mèsi anpil tout moun, m te kontan anpil pou m te la avèk ou, pou m te pote bèl videyo sa a pou ou. N ap ba w randevou yon pwochèn fwa. Pa neglije kòmante, pataje, abone, like chanèl la. Se sa k ap ban nou plis fòs, plis kouraj pou chak wikenn nou ka lage yon videyo konsa pou ou e konsa w ap grandi ansanm avèk nou, karyè w ap grandi ansanm avèk nou. Si w vle nou ede w, kontakte nou, ekri nou anba nan kòmantè a, epi nou menm n ap fè swivi a ansanm avèk ou. Bondye beni nou, a la pwochèn.